Ou pral koute Zile Dekouvèt ak Frandy Siméon sou rezo a. A, ki moun sou katye an k pa konn manzè s on ti bouzen? Hey! Ou pa tande koze a? Yo kenbe madan entèl nan bouzen. Ou pa bezwen pè, nou pa nan zen. Ou nan Zile Dekouvèt, jodi a, yon lòt fwa ankò ak ou, nou pral chèche konprann ki orijin mo pa bò lakay, kote yo soti, depi kilè n ap di yo. Mo bouzen an, li pa enkoni pou ou non, pa vre? Ayisyen, ann ale. Rezo. Kote mo bouzen soti? Pa bò lakay, lè yon moun chwazi bay yon fanm yon gwo jouman, li di l bouzen. Yon manyè pou l di l li se yon fanm ki kouche fasil. Poutan, lang franse an ki souvan sèvi nou kòm referans pou nou konprann orijin mo n ap itilize yo, pa defini mo an konsa, ni nan sans pwòp, ni nan sans figire. Diksyonè Larousse di bouzen se yon non maskilen ki gen orijin angle. Si nou t ap tradui franse an mo pou mo, nan kreyòl ayisyen an, bouzen ta vle di limon, kouch vèt ou konn wè sou wòch galèt yo. Men, poukisa nan lang ayisyen an, bouzen vle di yon fi ki kouche fasil oubyen k ap kouche pou lajan? Pou nou rive konprann sa, fòk nou ale nan la petite histoire, nan tradisyon oral nou. Daprè sa nou jwenn, bouzen ta yon defòmasyon langaj boulezen. Boulezen an ki s on pratik mistik kay Bizango yo. Prete nou atansyon paske sa pral pèmèt ede w konprann relasyon ki egziste ant pratik bouzen an ak ekspresyon kreyòl ki di ou vann nan bizango. Nan yon tèks defen Rachel Beauvoir Dominique te parèt an 2016 ki titre Vodou, les puissances invisibles de l'être, li di bizango vle di kapasite pou transfòme. Nan yon atik li te pibliye nan jounal Le National nan mwa fevriye 2020 an, jounalis Dominique Demerson ekri, Bizango yo se te pou lame endijèn lan sa Navy SEAL yo reprezante pou lame amerikèn jodi a. Yon fòs anjandre, men kontrèman ak Navy SEAL yo, zam bizango yo se te oubyen se kapasite pou yo mobilize fòs ki gen nan linivè a pou yo regle sa yo gen bezwen, jan yo gen bezwen l kont lènmi yo. Selon enfòmasyon nou rive jwenn yo, òganizasyon Bizango a gon jan li chapante, kote chak seksyon nan domèn spesyalite pa li ap fè travay pa li. Nan sans sa a, chak aksyon Bizango yo fèt selon yon lojik estratejik ki chita sou enfòmasyon ki rive jwenn yo. Kay Bizango yo, seksyon ransèyman, entelijans, siveye rapòte a, se sitou fanm yo ki konpoze l. Avan medam yo pran lari al ranpli misyon entelijans nan kay lènmi yo, òganizasyon Bizango an anjandre yo, ba yo kèk pwen tankou disparèt, pa pran bal, pou 6 7 ta mare 14 nan men yo. Yo pran tout pwen sa yo atravè seremoni mistik yo rele boule zen an, jan nou te deja di li, ki vin bay nan defòmasyon li mo bouzen an. Donk, nan sans premye li yon bouzen se yon ajan siveye rapòte k ap travay pou òganizasyon oubyen sosyete sekrèt yo rele Bizango a. Kounya, w ap konprann ak mwen, pou bouzen yo rive rantre kay lènmi an, pou jwenn enfòmasyon yo ka itilize divès teknik ak mwayen pami yo, cham kò yo, tandrès yo ak afeksyon yo. Konsa monami, tout sila yo ki kite lòlòj yo vire vann nan bizango. Rezo. Marijàn se bouzen ki pi selèb nan listwa nou. Epi, an pasan, si w ta rekonèt yon bouzen ki aktif, konnen l pa yon bon bouzen. N ap kwaze yon lòt lè, nan Zile Dekouvèt la, n ap kontinye mete fòs nan feblès. Pou la diversité et la culture, Frandy Siméon, se pa t on zen, ni yon bouzen. Ewa. Ou sot koute Zile Dekouvèt sou rezo a. Rezo. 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 Yon medya endepandan, entèraktif, sitwayen, patisipatif, edikatif.